Zanmi nou yo, nou vini anonse w yon kou anglè e ki pral kòmanse le 31 mas. E non mwen se pwofesè Frantzy Delphonse, ki gen 2 lòt pwofesè avè li ki pral anseye klas ESL sa a. E pou tout moun ki ta renmen pale, ekri, li avèk tande anglè. E se yon mwayen nou ka ede ou pou ka fonksyone mye nan sosyete amerikèn nan, pou ka travay e pou ka vini pli pwodiktif. Donk, kou a ap kòmanse le 31 mars, e mardi swa a 6 è di swa nan 455 Arbor Way, ki nan Jamaica Plain, ankò Forest Hill, ki pa lwen avèk stasyon tren sa a. Donk, n envite w vini, men kou yo ap kòmanse mardi, si Dye vle, k ap 31 mas a 6 è di swa, nan adrès sa ankò, 455 Arbor Way, Jamaica Plain, ki nan Forest Hill, ki byen pre avèk stasyon tren Forest Hill la. N envite w vini pou vin aprann anglè, vin pran kou ESL. Mèsi byen, se pastè Frantzy Delphonse.